Well, bonjou, bonswa, tou depandaman de kilè e ki kote nou chak pral gen opòtinite pou nou gade e show sa. E se si depi nou wè vizaj sa, nou wè se JBD Promo, se li menm ki antre nan kay la. E nòmalman nou te kòmanse avèk yon seyans show deja. Nou konnen show sa e tit li se yon show ki baze sou relasyon seksyèl. M panse nou gen plizyè atis ki di man pase deja. E m panse gen anpil moun ki te swiv show sa e se si k ap felisite twoup lan pou efò ke n ap fè jisteman kòman e n ap bay de konsèy e se si kòman moman yo te ye e pou kèk nan atis yo tou. Men nòmalman jodi an ki se dimanch e nòmalman nou gen yon nouvo aktris nòmalman n ap genyen pou nou prezante l sou plato sa e jodi dimanch lan ki se atis Nènèt Chérie. E m panse se li menm k ap genyen jodi an jisteman pou nou fè yon ti pale avè l e sou relasyon seksyèl. Nou pa konnen kesyon ke n pral poze yo èske l ap gen opòtinite e se si l ap an mezi pou l reponn yo tou. E m panse se nou menm fanatik yo k ap pral di kòman sa te ye. M panse Nènèt Chérie, bonswa. Bonswa JBT Promo, m kontan maten an pou nou la. E s on reyèl plezi aprè midi a pou nou sou plato JBT Promo. E m ap salye tout fanatik mwen yo, Nènèt Chérie ki toujou fidèl lè m lage yon videyo ki toujou rete. M ap mande nou pou nou kontinye abòne, pataje epi like. Nou la pou nou reponn de kesyon sou JBT Promo. Se tou. Pa gen pwoblèm Nènèt chérie. Sa se non chanèl li a, m panse kèlkeswa moun nòmalman ki potko konnen non chanèl sa ki se Nènèt chérie, m panse l gen de bèl videyo k ap difize sou chanèl sa, mezanmi nou ka al vizite l. E nòmalman Nènèt chérie nou pa ta swete pou, kòman m kapab di w sa, pou timid bagay ak kesyon ke n pral poze yo. M panse kesyon ke n pral poze yo, mezanmi, bay verite a jan l ye a. Sa m di la, jan l ye a, bay verite yo, jan, san filtè. Pa gen pwoblèm. Nòmalman, Nènèt Chérie, jisteman, premye kesyon ke m ap poze w nòmalman, kiyès ki Nènèt Chérie a menm? Jisteman, m panse ou kapab bay fanatik yo an kèlke mo, esplike fanatik yo an kèlke mo, kiyès ki Nènèt Chérie a menm? Ok, fanatik mwen yo, nou sou plato JBT Promo, se pou nou pale de nou menm e de relasyon seksyèl. Nènèt Chérie soti nan non Enèt Dubos. Mwen rele Enèt Dubos, e l soti nan non Nènèt Chérie. Nènèt Chérie a se manman m ki te gen papa l ki rele l Nènèt. Epi, mwen menm mwen te monte Pòtoprens, epi lè m rive nou rete nan yon lakou, epi lè m vini ansanm avèk sè m nan, epi m gon mesye nan lakou a ki vini, li mande m non m, m rele, m di l mwen rele Nènèt. Epi li di m, an, Nènèt cheri, bis okay la. Epi m di yes, men non Nènèt cheri a, se la l sòti. Pa gen pwoblèm. Nòmalman, m kontan pou ti rale sa a. Bon, mwen menm m pa t janm konn si te la l te sòti tou. M panse jodi a m aprann sa de ou. E nòmalman, Nènèt chérie, ki kòman ou te kòmanse menm nan sinema? Premye jou ou te kòmanse nan sinema, kòman sa te ye pou ou menm? Waw, se yon bèl kesyon. Se vrèman, vrèman enpòtan. E m te gen pou m pale sou sa sou chanèl mwen an. Nènèt chérie, se yon premye fwa sinema, mwen te konn jwe nan pyès teyat an pwovens, m te legliz katolik, m te toujou chak 2 janvye yo fè pyès teyat. E m te toujou gen talan pou m te jwe nan pyès teyat, danse, tou sa. Epi m vin arive nan yon lè, mwen ansanm avèk mennaj mwen, nou di bon, fòk mwen kreye yon chanèl. Epi m kreye chanèl la. Bon, premyèman, e pa mennaj mwen ki te mete kamera sou mwen, se JBT Promo. Lè sa, l pa t JBT Promo. Se te Telson Prod li te ye, nou ka al gade l. Se vrèman, epi se waw, lè m te, jou sa, Telson Prod t ap mete kamera sou mwen. M te tèlman bezwen pou m te gen kamera, anfen, anfen. Se yon bèl ti videyo ki te lage sou maladi kowonaviris. Nou kapab al gade l sou chanèl Telson Prod la tou. Se yon vrèman yon trè trè bèl opòtinite jou sa. E m te kontan paske m te gen kamera ki te sou mwen. Se enpòtan. E mèsi ansanm avèk Telson, Telson Prod, e kounye a ki se JBT Promo, Pa bliye mezanmi son bon son bon kretyen son bon kretyen paske li te li te antrem li te antrem epi li te dim gen talan m te kapab jwe. Pa gen pwoblèm! Nòmalman, twazyèm kesyon ke nou gen nou ka poze w, e nòmalman kiyès ke ou konsidere kòm pi bon zanmi w? Se kòmsi e ou konn rakonte tout ti tout ti detay, tout ti sekrè, tout ti zen w nòmalman kiyès moun ke w konsidere kòm? JBT promo wi ou vin sou sou ou vle fè tripotay la wi. Bon sou bon zanmi konn rakonte tout ti zen nou, nou pa pè di sa e nou gen yon makomè m ki rele Rose Guerdy Bien Aimé, nou toujou pale, nou toujou tout sa m ap fè li toujou konnen e de menm pou li tou, tout ti kòkòday mwen, yes, tout ti kòkòday mwen avèk yon sè m ki pa isi a, li Guyane Française, li rele Carole Dubos. M toujou rakonte l tout ti zen m, sa se 2 bon zanmi m gen, ok. Aprè sa, e pa aprè l mari m vini non, men mari m vini avan yo. Mari m vini avan yo, men moun sa yo se 2 bon zanmi m. Pa gen pwoblèm. Nòmalman Nènèt chérie, a ki a ki laj menm ou te ou te pèdi wè sa m di? Pèdi kisa? Pèdi, pèdi, se kòmsi ou te pèdi vijinite w a ki laj? Mezanmi, gwo kestyon. Wouyy! Ok, ok, nou la pou nou reponn tout kesyon, tout de kesyon. Pase sou relasyon seksyèl, nou ap pale. Bon, nan laj m te pèdi vijinite mwen, lè sa, ou konnen. E timoun, paran pa t konnen. Li te nan 16 an. 16 an. 16 an, m pa janm bliye. M pa janm bliye. Men, nòmalman, 16 an, apre sa te fin fèt, kòman ou kòman w te wè fenomèn sa a menm? Ki sentom nòmalman ki te degaje sou ou apre sa te fin fèt? Li te trè di paske m te gen fyèv. Ou te gen fyèv. Wi, jisteman, ou di sa. Depi moun la, toujou gen fyèv. Te gen fyèv. E paran, ou konnen paran tèlman di, paran pa konnen. Kounye a ou menm ou oblije ap kache, ou oblije al lekòl a tout fyèv la. Wi, wi, se sa, se sa. Well, bon, nòmalman, m panse tout moun ka konstate la, jodi a la, ou trè bèl, ou trè joli tou, e sesi. M vrèman felisite w kòm toujou, wè sa m di w la, ou se yon moun ki fè anpil efò, bon, m panse kèlkeswa moun ka konstate, tout moun ki konèt ou, jisteman, ou ka konstate sa, eskize m. Ou se yon fi ki toujou pran swen kò w, e si yon moun vin lakay ou tou, m panse se toutafè nòmal. Nòmalman, e pou jan e pou stil ou tou nòmalman, èske ou pa janm jwenn fi jisteman ki fin koze avè w nan yon sans ke li renmen w, bagay, e ki ta anvi, bagay, ou konn bagay yo. Bon, nou pap di wi, nou pap di non. Sa konn rive gen de rega ki fèt. Men m sonje m te m te Pòtoprens, te gen yon moun ki te di m sa. Li renmen w? Yes, yon fi. Men, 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 men nòmalman lè yo te di l renmen w nan, men ki aksyon, men ki kòman Non, se pa yon bagay m renmen. M pa renmen l. M pa di li, li dezonè pou moun pa fè l non, men mwen pa renmen l. Mwen pa renmen l. Avrè di m se kretyèn, gen de bagay ou pa ka fè. Ok? Pa gen pwoblèm. Men nòmalman, e, tout moun ka konstate ke ou marye, moun ki konèt ou ke ou marye. Men nòmalman, e, nan moman ke ou menm ou ta nan ti kont avèk mari w kèlkonk bagay, byen ke l pa dire pou tout tan, e, jisteman, E èske w poko janm twouve w nan yon sitiyasyon si mari w ta di w non m pa kapab tèl jou epi ou menm pou fè sa k rele mastibasyon, ou mastibe tèt ou pou kont ou? Ou di mwen. Bon, à vrai dire, yo toujou ap di tout fi fè mastibasyon. Pa gen yon fi. Sa ka rive w jwenn 50, 80 pousan yon fi ki pa fè mastibasyon. Men avan, pandan m marye a, non. Pandan m marye a non. Avan maryaj, m sonje mwen menm avè mennaj mwen nou te fè yon nwit nan telefòn. Nan telefòn. Wi, m pa ka bay manti sou sa. Non, bon, se sa. Nou te fè yon nwit nan telefòn. Bon, sa ka rive gen de bagay ki te fèt. Ok? Yes, yes. Wi. Men, nòmalman, kòman, kòman, kòman ou te enjoy moman sa? Èske ou te santi w nòmal e nan moman ou t ap fè mastibasyon? Paske ou konnen, depi w ap fè mastibasyon, bagay, nòmalman, e w ap egzakile kanmenm. Men nòmalman, kòman, kòman w te jwi moman sa? Èske l te yon moman ou inoubliyab pou ou, oubyen di m non, kòman moman sa te ye? Ebyen, paske l te inoubliyab pou mwen ki fè m sonje l, m sonje l, li te vrèman, m te nòmal, m te nan nòmal mwen. Epi nan moman an, aprè m fin fè l, aprè sa, just nou fèmen telefòn nan, nou rakwoche, dja, nou dòmi, m te santi m nòmal. Ok. Men, nòmalman, èske w benyen jodi a? Ou di mwen konbyen fwa ou benyen pa jou? M benyen jodi a la. M gentan benyen, yes. M gentan benyen. Pou konbyen fwa m benyen pa jou? Mwen, m al travay le maten. M al travay le maten, m fè gran twalèt. Lè pa gen fredi. Lè gen fredi, m fè twalèt. Lè pa gen fredi, mwen benyen. M benyen 2 fwa pa jou. Ah, w bay manti, non? Non, non. O moman chalè a, sa konn rive m mwen benyen 3 fwa. Pa gen pwoblèm, men, an palan, m konnen ke w marye kòm m te gentan di fan yo sa deja. Men nòmalman, ki pi bon moman ke w pase avèk mari w, e nòmalman ki rete sou kè w kòm yon bagay ou inoubliyab, eskize m, inoubliyab nan lespri w? Bon, mwen menm avè mari m pase de bon moman. E gen yon moman m pa ka bliye l, se moman maryaj nou. Se yon gran moman vre wi. Se yon gran jou. Epi jou a te gen tristès. Epi nou te gen anpil moun. Bon, sa rive, nou te pase yon bèl moman jou sa. Nou te pase yon bèl moman. Apre sa. Ou di m te gen tristès, moman maryaj, m panse se afè kè kontan. Yes, se afè kè kontan. Men kisa ki te pwovoke tristès sa? Ebyen tristès sa, ou konnen lè w nan peyi etranje, w ap marye, ou pa gen fanmi, ou pa gen fanmi ki bò kote w, m pa t gen fanmi, pou kounye a m ap viv ansanm avèk yon frè m, men lè sa m pa t gen fanmi bò kote m. M te gen anpil tristès, ni mari m osi, nou te gen anpil tristès, men lè nou ap vin mete nou nan nou menm, nou retwouve nou. Te pase yon bèl moman. Ya. Men, e, nòmalman, aprè moman maryaj sa a menm, dans la soirée menm, kòman sa te ye? Wi, sa te waw. Sa te waw. Yon ti bagay swit. Yon ti afè bagay swit. W ap fè m timid. Non, oh, bon, se lòch yo ye. W ap fè m timid. Men, nòmalman, èske ou pa janm fè mari w soufri? Soufri, nan lè m pale de soufrans, soufri a gen plizyè ang. Tankou si mari w ta anvi kèlkonk, ou di mwens si l ta grangou kèlkonk bagay sa, èske ou pa janm fè l soufri, ou pa janm fè l on bagay jisteman pou l ta egrèt divè ke li menm li te marye avè w? Bon, kesyon sa a, sa ka rive l te ka pou mari m tou e l pou mwen osi. Bon, m pa kwè m konn fè mari m yon bagay ke l regrèt li te marye avè m. Paske m se yon moun ki trè konpreyansif e m trè saj anpil. Lè mari m bezwen yon bagay, nou wi l. Nou wi l antre nou. E l konn lè m bezwen, m konn lè l bezwen. Nou wi l. Yes. Pase de tanzantan, lè l bezwen m konnen, li toujou ap ban m ti tap. Yes. Li jènjan anpil tou. Li jènjan anpil, li jènjan anpil. E m konnen, e m pa fè l soufri. M pa fè l soufri. Sa ka rive gen yon moman ki pa pòte nou byen. Ou konnen nan lavi gen sa. Gen sa, ki pa pòte nou byen. M konn jis di gen pafwa l konn anvi, sa ka rive m di a cheri, bon m pa kapab, m pa bay. Epi nou, mwen fè, m pa fè sèks. M ka fè lanmou ansanm avè l, m fè l satisfè. Se pa pou di sèks ki satisfè yon gason. Ou ka fè lanmou ansanm avèk mari w epi w satisfè. Se senp. M pa, nan lavi m pa kwè pandan m marye pou m ta di m fè mari m yon bagay pou l ta di l regrèt ke l te marye ansanm avè m. E sa m pa ko jwenn li nan mwen menm tou. Pa gen pwoblèm. Nòmalman jiska mentenan la m satisfè anpil de repons yo. Wè sa m di w la, bon m pa t atann si m t ap jwenn tout satisfaksyon sa yo non. Antouka, n ap kontinye toujou paske m konnen gen ti kesyon ki dèyè toujou, byen ke m ka. Well, e n ap kontinye avèk seyans kesyon yo. E nòmalman, e nou toujou sou menm liy nan. E madam marye, ou wè sa m di w lan. Men nòmalman, nan lè w ap fè sèks a mari w nòmalman, ki pòz prefere ou menm, jisteman, mari w renmen e si ou menm ou toujou enjoy lè w ap fè l tou menm? Wow! Bon, nan fè sèks, ou toujou, nou toujou pran de pòz. Nou santi k ap fè nou byen. K ap fè nou byen. Men m panse gen yonn ke ou menm ou plis renmen. Yes, m renmen mennaj mwen, mari m konn sa. Mari m konn sa, m renmen lè l ap ban m ti bat chat la. Yeah. M renmen lè l ap ban m ti bat chat la. Ou renmen ti bat chat la anpil, yeah. Ou alèz ladan l. Yes, m alèz ladan l. Pa gen pwoblèm. M alèz ladan tou lè fini m vle fè mari m plezi. Wè, ou vle fè l plezi. Yes. Men, nòmalman, si m ta mande yon ti demonstrasyon, Non, m p ap ka ba ou. Wi. Non, m p ap ka ba ou. E tout moun, tout fanatik yo konn sa, tout moun fanatik yo konn sa. Ya, se sa, se konsa, ba. Men antre ou menm avèk mari w, kiyès ki konn anvi pi fasil e se ki konn mande e fè sèks pi rapid bagay la? Bon, m te di w sa deja, mwen menm avèk mari m nou real. Non, kiyès ki konn anvi pi. Ok. Nou real nan fason, e m konn anvi, m konn anvi, mari m konnen lè m konn anvi. Epi, sa m renmen nan mari m, li toujou konnen lè m anvi. Li toujou. Yes, li toujou konnen. E lè m ap vire kò m bò isi, vire kò m bò lòt bò. Epi li di m konsa. M konnen w bagay ou bezwen la, m konnen. Paske m pa renmen pale, m pa renmen pale. E m gon jan m gade l tou, li di m konsa, ou anvi di m yon bagay. Pa gen pwoblèm. Ok, bon nòmalman antre ti bèf bagay avèk yon bagay yo rele zonyon nòmalman èske mari w poko janm fè zonyon pou ou? Non, m pa janm reponn li an, tankou gen kèk fanatik ki pral di m reponn yon jan dwòl, m pa di l pa bon, men m pa renmen l, nou pa pran plezi ladan, nou pa fè l. Nou pa fè l. Men ti bèf lan tou. Yes, m fè ti bèf pou mari m. Yes, fò m satisfè mari m paske lè l wè tande yon gason deyò ap di madanm li fè pou li, pou li menm pou l pa gen pwoblèm, pou l pa al chèche yon lòt moun pou ki fè l pou li. Satisfè mari m nan sa yo. M konprann. Men nòmalman nan ti bèf ti bèf ou konnen se bagay sa vrèman bon tou paske Kèlkeswa moun konnen ke l. Ou pa gen madanm, kòman w fè konnen l bon? Non, ou konn bagay yo atravè lèzondi. M tande yo bon. Men nòmalman nan lè fi a egzanp li ta lage bagay la nan bouch ou, ou di mès fanm, gason tou li ta voye spèm nan nan bouch. Men nòmalman ki reyaksyon aprè? Èske ou tou bwè l di mwen èske ou. M konn kote w vle rive paske m konnen w. M konnen w. Bon, pou di laverite. Pou di laverite, lè w ap fè l, sa konn rive mari m. Mari m voye l. Wi. Yes, li bon. Li, wi, m konnen l bon, men nòmalman, èske w bwè l ou menm? Sa konn rive gen anpe k tonbe, ki ale. Menm jan m konn di l gon ti gou sale sikre. Ok. Li gon ti gou sale sikre. Ok. Se pa mari m li ye, se pa mari w li ye. Yes. Dakò, dakò. Men nòmalman, èske mari w poko janm mande w jisteman, yon jou, te mèt pou yon segonn oubyen yon minit, jisteman pou l ta eseye fè sèks nan anal avè w? Oh non, non. Li poko janm mande w fè sa? Jamè. Sa poko janm fèt. Men jisteman, si l ta mande w fè l tou, ou menm ki t ap reyaksyon w? Non, li konnen m p ap aksepte sa. Ou p ap aksepte? Non, m p ap aksepte. E l p ap mande m fè l tou. Ah bon? Non. Paske lè w ap viv avè yon moun fò w konnen l. M konnen kiyès li ye, li p ap mande m fè l tou. Ok, m konprann. Men, e nòmalman, e nan lè w ap fè sèks menm, sitou nan lè bagay la pi bon, nan lè ou menm e ou pral egzakile bagay nòmalman. Kòman jeminasyon an ye menm pou ou? Ki kòman aspè a ye? Yo konn di gen moun ki konn fè alsiz, bagay. Bon, kòman alsiz lan? Kòman sa ye menm pou ou? Bon, ti demonstrasyon. Kòman m viv li? Wi, kòman w viv li, ya. Yes. Kòman m viv li? Lè m ap fè sèks, lè mari m pral vini, m pral vini, nou santi bagay la pi bon. Bagay la pi bon, bwase a pi vit, tout sa. Alsis la pi fò tou. Ay papi! Yes, se konsa. Ay, banm tout cheri. Yes. Se konsa nou fè l. Richia, m pa t atann sa non, m pa t atann ti show a t ap bèl konsa. Yes. Se sa l ye, se plezi fò nou fè plezi. E se reyalite. Ya, bon, se reyalite paske ou, il faut qu'on dit la vérité. Yes. Jan la vérité, jan l ye a ou di l, paske nou menm se sa ke nou vle tou. Wè sa m di w la, bon, an tèm, m panse m satisfè anpil de repons yo. M panse m satisfè anpil de repons yo, e se si nou ka konstate ke tout moun k ap al gade show a ke m ri anpil, bon, se pa eksprè m fè, men nòmalman, se jan bagay yo ap di a, se jan reyalite yo tonbe a, ou pa ka pa ri. Nòmalman, m panse pou nou tèmine, nòmalman m gen yon dènyè kesyon ke m pral poze w. E nòmalman, w ap jwe yon bèl feyiton. Feyiton ke feyiton sa li difize sou chanèl Adelson TV an. E non feyiton an ki se Mechant Bèlsè. Men nòmalman èske ou satisfè menm de wòl ke w ap jwe a? E se si fason aksyon ou menm avèk Samy an, tout mansonj ke ou ba Wid yo, èske ou satisfè? Se kòmsi aprè, èske ou pa janm fè yon ti refleksyon pou di, ah, m ba Wid twòp manti, kite m pran konsyans de sa. Èske ou satisfè de wòl ke w ap jwe a? Bon, pou m reponn ou avèk kesyon an, se yon trè bèl kesyon. Bon, m ap jwe yon wòl nan Méchante Belle-Sœur ki difize sou chanèl Adelson TV a. Se yon wòl m ap jwe. Mwen entèprete pèsonaj la, men se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Paske m se yon moun ki trè konpreyansif, jan m te ka di sa, e m toujou ap kache pou moun. M pa kwè nan reyalite pa m, Nènèt Chérie t ap trete yon moun konsa. Paske m pa t ap trete yon moun konsa. Men m ap entèprete pèsonaj yo ban m fè a. Paske si m pa fè l, m pa yon aktris. M p ap jwe l vre. Men nan mwen menm, gen pafwa lè m fin jwe wòl la, m di a, kè m fè m mal, kè m touche m. Kè m touche m. Kè w touche w. Yes, kè m touche m. Men se yon bèl feyton. Se yon bèl feyton. Men e pèsonaj la m ap entèprete, men se pa mwen menm vre. Ok? Paske mwen pa t ap rive nan sitiyasyon konsa pou m ap rele sou mari m, pou m ap rele sou yon moun, pou m ap mete l deyò, pou m ap bay manti sou li. Sa pa nan mwen menm. M pa renmen bay manti sou moun. Pa gen pwoblèm, m panse m satisfè de repons lan, e se si tout sa sa m te panse yo, se kòmsi m vin wè yo lekontrè, paske mwen m pa t janm atann sou t ap ban m yon bèl prestasyon konsa. Bon, m vrèman felisite w pou sa, e se si pou bote a tou, bon, tout moun panse k ap gade w la, monchè, bon, se yon bagay estrawòdinè. Mèsi. Sa m di w lan. Bon, nòmalman, m panse tout sa ki gon kòmansman, nòmalman nou gon fen kanmenm. E nòmalman, m ap remèsye w pou ti tan sa ke ou te ban mwen an, jisteman, pou nou te fè show sa ansanm, e se si tout ti kesyon ke m te poze yo, se kòmsi ou te bre yo. Bon, mwen menm, m pa t atann si w t ap reponn yo konsa. E nòmalman, n ap di w mèsi pou sa. E mèsi pou kouraj ou tou, wè sa m di w lan. Mèsi. E bon, nòmalman, e pou fini, m panse dezyèm pati show a, se ou menm k ap pral gen opòtinite omwen pou poze m 2 kesyon. 2 kesyon, se pa plis ke 2. Bon, m pa konnen nòmalman si m ap ka reponn yo, m pa konnen. Men nòmalman, w ap gen opòtinite pou poze m 2 kesyon. Nòmalman, ann ale. Well, n ap di mèsi. Nou rive nan pati pa nou an, e se yon trè bèl pati. Nou te prepare pou sa. Bon, pou nou fini, paske tout sa kòmanse gon fen, m gen yon kesyon pou ou. Pou JBT Promo. Ou pa bezwen tèlman sispèk. Ou pa bezwen sispèk. M konnen ou pa gen madanm. Kesyon m ap poze w la. Kòman w jere relasyon ou menm ansanm avèk mennaj ou ki Ayiti, ou menm ou aletranje? Kòman w jere relasyon sa? Bon, sa son trè bèl kesyon, men se si m pa t atann si te kesyon sa ke ou t ap poze m tou, men nòmalman son kesyon kanmenm fòk m reponn li. Bon, nòmalman, tout moun ka konstate relasyon a long distans, bon, son bagay ki bay ti pwoblèm, mwen sa m di w la, paske nan lè ou pa viv pre moun nan, nòmalman, son bagay ki poze ti pwoblèm. E se si selibatè a tou, bon, sa pa tèlman bon tou. Bon, jere relasyon an, bon, Nou jere l, nou jere l, nou jere l nan fason ke nou kapab, byen ke nou pa jere l avèk 100 pou 100, paske toutotan ou pa viv pre moun nan tou, ou pa konn ki jan de vi moun nan ap mennen. Men nòmalman, a sèl kondisyon tou, ou gon maksimòm konfyans ou dwe fè moun nan, byen ke Bib lan di sa, ou pa dwe fè moun konfyans twòp. Mwen sa m di la, paske se lòm moun nan ye, se lachè nòmalman. Li ka tonbe a kenenpòt lè. Men nòmalman ou toujou ap ba moun nan ti presyon, ba l ti konsèy jisteman. Pou l rete kenbe, pou l rete soude tou, ou wè sa m di w lan. Men m panse, bon, de tout lè fason, telefòn pa ka fè tou, ou wè sa m di w la. Ou gen dwa pa la moun nan tout jou, men si moun nan t ap viv pi pwòt ou. Gen de bagay ki te ka fèt tou, men nòmalman. Ou oblije jere yo nan la, swa nan dyalòg, men gen de bagay ou pa ka fè, men sa m di w. Ok. M satisfè. M pa satisfè a 100 pou 100, men m satisfè kanmenm. Dezyèm kesyon m gen pou ou pou ale. M ap mande, m ap poze yon kesyon. Èske ou pa gen yon ex ou isi ke ou pa salye? Bon, nòmalman m pa gen moun ke m pa salye. M Pa ban m manti, dayè ou konnen. Yes, pa ban m manti. Non, m salye tout moun. Jisteman, yon moun gen dwa pa salye m. Men mwen menm, m salye tout moun. E se si m pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun tou. Paske sa ka rive yon moun, li gen dwa, li gen pwoblèm avè l, se li ki gen pwoblèm pèsonèl avèk mwen, m pa gen pwoblèm pèsòn, avèk pèsòn moun. Men jisteman, sa ka rive m, m gen dwa salye yon moun, yon moun pa reponn. Bon, si m salye yon moun kèlkonk, moun nan chwazi pa reponn, bon, sa se li menm. Ou wè sa m di w la, men mwen m pa gen pyès pwoblèm a moun. Non, m pa gen pwoblèm a moun non. Ok. Mwen w ap gade m w ap ri. M pa gen lòt kesyon pou ou ankò. M pa gen lòt kesyon. Se pa gade m ap ri, men jisteman, m bay verite. Bon, se sa k verite. M bay verite. Ok. Bon, m satisfè. M trè satisfè a repons yo. E m pa t panse w t ap reponn yo konsa tou. M satisfè. Trè, trè, trè satisfè. Pa gen pwoblèm. Bon, nòmalman, se te yon plezi, jisteman, pou m te resevwa Nènèt Chéri sou plato a. E se si, m kontan anpil, m kontan anpil pou prezans ou, e se si ou te ba nou ti tan sa, malgre jodi dimanch ou sot legliz, men ou fè yon sakrifis pou nou sèlman, e pou nou, e pou nou te rejwenn ou la. E, nòmalman, m ap remèsye chak fanatik tou k ap gen opòtinite pou yo swiv show sa tou. Kite yon kòmantè, jisteman, pou Nènèt Chéri, pou ti efò l fè a. E si li gon chanèl tou k ap mache, bon, k ap mache trè byen, e se si ki gon, li lage anpil, anpil bèl feyiton sou chanèl sa ki se Nènèt Chéri. Ou ka al sou YouTube, e sou YouTube ou mèt ekri Nènèt Chéri, m panse w ap jwenn li, abòne, like, ankouraje l. M panse se inik fason ke ou ka ankouraje nou chak. Wè sa m di w la? Pafwa ou gen dwa pa gen kòb pou ba nou, men si w ba nou ti abòne ak ti like la, m panse l ap ankouraje nou, l ap fè nou fè plis efò toujou. Bon, nòmalman, m panse se te tout sa ke m t ap di nou. Men m pa konnen Nènèt Chéri li menm si l gen yon dènye mo l ap di. Bon, avan nou ale, m ap salye mari mwen, ke m renmen l anpil. M ap salye chak grenn fanatik mwen yo, m ap salye yon sè m ke m renmen anpil, ki se Carole Dubos. Love pou ou cheri, m toujou renmen w malgre nou long distans, men sè w toujou renmen w. M ap salye tout fanmi m yo, tout zanmi m yo, epi m ap di nou pa bliye al abòne avèk chanèl la, chanèl Nènèt Chéri a, epi like, pataje, pa bliye pase sou Adelson TV e JBT Promo pou nou ale ba yo yon grenn abòne, paske se sèl mwayen ou kapab ankouraje yon moun ki sou YouTube la. M ap di nou mèsi ke m te kontan ansanm avèk nou aprè midi a. Mwen espere wè nou ankò nan yon lòt show. Se pa pou premye fwa, se pa pou dènye fwa, e n ap retounen sou plato a ankò pou nou pale pi bon pawòl e pi bèl pawòl. Ok? Pa gen pwoblèm Nènèt chérie, e se si n ap salye kameramann nou ki se Wildens Dord, yon atis ki se Wid, m panse n ap salye misye ki dèyè kamera, se li menm k ap ba nou bon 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 sèvis la. Mezanmi m swete nou al ankouraje nou, abòne, like, m panse se inik fason ke nou ka ede nou. Mezanmi, m ale, n a wè ankò pou yon nouvèl video. Ciao.